Ok, Shabba, kòman ou ye, man? E m ta ka di eta sante w avèk eta sante e lòt mizisyen djaz lan, kòman nou ye fizikman, moralman, kòman nou santi nou? Kòman nou ye nan moman sa la? Bon, gras a Dye nou anfòm, nou tout an sante. E nèg yo trè motive pou 24 lan, paske sa nèg yo vin wè, nèg yo wè kòmsi, yo wè anpil live ki fèt e online deja. Pa konn gen tout motivasyon sa yo pou lòt live ki fèt yo. Ok. Men yo, kòmsi gon motivasyon anraje pou ekip la, tèlman moun ap tann. E lè m di motivasyon, an Ayiti, nan dyaspora, e lè m di nan dyaspora, kòmsi Paris, Matinik, Gwadloup, e New York, Miami, Boston, Kanada, tout moun motive. E sa fè n ap sou anpil platfòm, paske tout moun vle fòk yo bay ekip lan. So, ok. E nèg yo trè motive, nou repete chak jou, wè, nou kòmanse repete a 1 è daprèmidi, nou fin repete a 7 è chak jou, 7 è di swa. So, bagay la nou gentan konnen deja pou jwenn rezilta se nan travay. Ok, Shabba, ou di m ke tout nèg anfòm. E Shabba, pale nou de djaz lan, man, e lide, e kote lide djaz lan soti pou fè djaz lan, avèk epi tou chwa mizisyen yo. M poze w de kesyon, w ap pale nou de kote lide fè djaz lan soti. Paske Shabba te gen dwa kite Djakout epi li, paske Shabba gon, fòk mwen di n ke Shabba se yon nèg tout moun konnen ke ki se yon pwodisè, e ki gen 2 albòm solo nan aktif li. Sa vle di ke Shabba te gen dwa kite Djakout epi l kontinye an solo. Ki rezon ki fè ke Shabba fè ekip? Li chwazi fè yon djaz olye ke l fè solo. Kote lide fè djaz lan vini, Shabba? Mwen renmen ide kòmsi ekip lan, kòmsi m renmen lide staff. Kòmsi ret an solo, si pa egzanp m pral, m an solo, yo ban m yon kontra m al jwe a Paris, m ap nan yon avyon pou kont mwen. E lè m rive, m ap nan yon otèl pou kont mwen. Menm lè m nan, menm si m rive avèk gwoup lan, m ka nan chanm pou kont mwen, men apre sa, lè m vle sòti pou m bay blag avèk nèg yo, m ap ka bay blag. Men lè kòmsi w ap sòti pou kont ou, se pa menm bagay lan. E mwen, m kwè nan, kòmsi m renmen, kòmsi ba yo rele espri d'équipe lan, mwen kwè nan sa. So, e se sa k fè kòmsi lè nou, lè m te kite, lè kòmsi bagay, e mwen menm a Djakout lan te vin pase, m te gentan anonse nèg yo sa, nèg yo panse jwèt m t ap fè. M te voye nouvèl ba yo. M te gentan konnen yo pral voye lèt sanksyon an. Lè yo pral voye lèt lan, m di yo, depi yo voye lèt lakay mwen, yo mèt tou konnen yo pa gen Shabba nan djaz yo a ankò. Yo pa gen m kòm asosye ankò. Lè yo bay nèg yo e komisyon an, gen youn nan nèg yo ki nan djaz la ki di, jan l pase, l pase. Yo panse se te yon jwèt. Epi lè yo fè l, epi m di yo, ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm m te pran desizyon m deja. Men kòmsi mwen menm lè m pran desizyon m, moun pa ka vin ban m, vin kòmsi ban m pawòl. M jwenn anpil moun ki rele m, èske se pa emosyon, èske se pa si, èske se pa dat. M di gade, mwen menm se mwen ki konn sa m vle pou vi m, mwen p ap rete nan kote m ye a ankò. M p ap rete ankò, se mwen konn, e mwen k konn sa m vle pou vi m, se mwen k konn tèt mwen. Nan lavi, lè w ap travay yon kote epi se pa kòmsi se asosye m genyen. Fòk gen respè, m pa ka kòmsi m pa t ka yon mèt djaz, menm jan avè nou, epi ti krik ti krak depi gon bagay n ap vin ban m sanksyon. Poukisa l pa gen sanksyon pou lòt nèg yo? E Shabba. E m pa nenpòt ki anndan, m pa nenpòt ki, m pa nenpòt kòmsi nenpòt ki anndan djaz lan. M se yon pwodisè anndan djaz lan, m se yon moun k ap delivre pou djaz lan. Epi kòmsi pou yon nèg kòmsi ti krik ti krak, sanksyon, sanksyon, sanksyon. Epi m di bon, e li, sa a kanpe la, menm kote a m rele Ti Reji, Ti Reji te gentan kanpe deja. M di Ti Reji, bon, kounya m pa byen konn sa nèg yo ap fè, sa yo p ap fè, mwen menm mwen kanpe. Aprè lèt sanksyon sa a, m ap kanpe djaz mwen. Reji di, ok, mwen m pare wi, mwen m pare pou m mache avè w. Epi m rele Steve Khe, Steve Khe pa t nan djaz, Steve Khe di, a, pa gen pwoblèm menm, e ann ale. Paske li menm, anpil nèg rele Steve Khe, ofri l gwo lajan pou al nan djaz, pou l al fè djaz, li pa t janm al fè yo, li pa t janm ale. Paske Steve Khe se yon nèg ki smart tou. Steve Khe vle, si l nan yon bagay, fò l ap fè kòb epi fò bagay la kòmsi ap, kòmsi ap. Se kesyon sa m ta pral poze w. Poukisa, pou valè òf Steve Khe resevwa de yon pakèt gwo djaz nan biznis lan oubyen de pwodisè ki mande l, ou pwomotè ki mande l pou l fè djaz, ki ofri l kòb li pa ale, epi w annik rele Steve Khe, epi li di w Shabba, ann ale. Anben pa bliye, Steve Khe pase nan djaz avè m deja. M te nan ti djaz a Steve Khe deja. Bon, m p ap pale de ti djaz, men m ap pale nan djakout. Steve Khe wè ki travay m fè nan djakout, ki kòmsi ki Steve Khe kwè nan mwen a Ti Reji. Li konnen kòmsi li vin fè yon bagay ansanm, pa gen pa mache ladan l. Li pa pral, nèg la se yon atis li pa pral nan yon bagay pou l al etenn tèt li, pou l al blaze tèt li tou. Ou wè sa m ap di w la? So, lè m rele Steve Khe, epi nou, e Ti Reji di pa gen pwoblèm. Men lè n ap chache non pou djaz lan, e Ti Reji di, Ti Reji se yon nèg ki gen kou anba men l, ki gen gwo kou anba men l. Sa m p ap ba w manti. E Ti Reji ki vin a non ekip la. Se misye ki rele djaz la ekip. E Ti Reji ki vin a non an. N ap chache non. E Steve te gen fanmi, zanmi, n ap panse. Reji di, yo, Nan demen Ti Reji rele m, li di, yo, m gen non djaz la. M di, ban m non an non. Misye di, Ekip. Aprè m di, ekip, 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 se kòmsi se staff, ekip, se kòmsi se kolòn. M di, m renmen non an, wi. M di, m renmen sa, wi. E kounye a, Epi li kreyòl ankò, li kreyòl. Li kreyòl. Yeah, li kreyòl. Epi kounye a, e lè n dakò sou non an, nou di, bon, ok, kon sa k pase, se tou ale nan ministè di komès pou n ka anrejistre non an. Lè nou al anrejistre non an, yo di gen ekip ki fèt deja, men se bagay sou lòt bagay, men li toujou nan kilti an, nan tout de dans, bagay sa yo. Yo di fòk nou mete yon bagay dèyè l, nou di san pwoblèm. Pa di bat de pèdi ekip la. Epi, paske nou konnen depi bagay la pa, depi, lè Prince la pale de ekip, li pa pral di ekip si, ekip dat, li pa pral di ekip Y, ekip Z, se ekip tou kou l ap toujou di. Nou rekòd ekip la, epi sa w tande a, pandan kanaval la, lè n sòti kanaval la, se moun yo ki ba nou slogan sa wi. Dayè nou gen l nan tout mizik ki pral sòti sou albòm nou. Ekip li ye tonton. Sa vle di se moun yo ki ba nou slogan sa. Ya non, sa li, se ekip li ye tonton an, tout moun kapab wè sou rezo sosyal yo, e depi gon challenge ekip, oubyen avèk lòt djaz, swa djakout, tout moun toujou di ke, alò m ta ka di ke moun ki senpatize yo avèk Shabba sitou, yo toujou di ekip li ye tonton. Paske, nòmalman m panse ke tout moun te petèt atann a sa, menm mesye djakout yo, depi Shabba soti, gon gwoup de fanatik k ap swiv Shabba kanmenm. E fanatik sa yo, e m ta ka di se yo ki vini avèk kesyon ekip li ye tonton. Ok. Men ekip, non an just bèl, non an komèsyal. Trè komèsyal. Non an jèn. Kòmsi, ou ap wè lajenès anvayi ekip yo, lajenès anvayi ekip, e kòmsi yo di djaz sa. M gen yon pakèt ti jèn k ap ekri m sou rezo sosyo, yo di yo vin plis renmen m paske m anvayi djaz avèk jèn. Sa vle di yo gon djaz. Yo gon djaz ki djaz pa yo. Ok, pale avè m, chwa mizisyen yo, dayè m wè se yonn nan djaz ki pral gen mizisyen ki pi jèn ladann nan HMI la. E chwa mizisyen yo Shabba, e se ou menm oubyen ou gon staff ki ede w? E mwen menm, e mwen menm. Chwa mizisyen yo e mwen menm. E kòman negosyasyon yo te ye, sitou m wè gen de mizisyen ki soti Ozetazini, de nèg k ap viv Etazini, ki vini Ayiti la, e avèk ekip. Kòman? Lè m te pale avèk, mwen, lè m te kòmsi premye avèk premye moun mwen pale, m pale ak Ti Junior, paske lè m monte Miami, m toujou vire a Ti Junior. Ti Junior toujou vin chache m lakay lan, epi pou n sòti. Ok. So, lè m di, ou konnen, epi Ti Junior di m, Maes, sa w ap fè Maes? E nan bagay sa, m di, Ti Junior, e kanaval wi m vin rekòd la, e djaz m pral fè, ou wè m poko di w anyen, ou konnen w nan djaz la? Ti Junior di, mwen menm m pa gen pwoblèm non mwen, m pa gen pyès pwoblèm. Paske nèg yo, men sa k pase, nèg yo fè m konfyans. Nèg yo just kwè nan mwen. Ok. Epi lè m pale a Ti Junior, m di Ti Junior konn kiyès? Brutus se li menm ki ekri m, paske m te nan djaz a Brutus deja. Ok, Rochelin Brutus. Brutus te nan djakout. Brutus te nan djakout, m te fè 2 zan nan djakout. Misye se yon nèg ki renmen m anpil, ki respekte m anpil. Misye toujou ap pale byen de mwen. Paske lè Brutus te nan djakout, e djaz lan ta pral jwe Kanada. Epi m di manadjè an, m di Marco, menm si misye se kenbe l konn vin kenbe pou Ti Reji, misye gentan gen yon pakèt tan avè nou, nou pa ka pati, epi nou pa fè nèg la benefisye viza, nèg la se mizisyen li tou, li gen mennaj, li gen fanmi, paske li pa nan lòt djaz, se nan djakout li ye la a. Men fò nou jere sa. Epi m te, lè kòmsi pou n al anbasad, m pa t bay paspò m. Ok. M pa bay paspò m, sa vle di kounye a, m vin bay reta pou djaz la pou m te ka, kòmsi paspò Brutus e pa t fini, fòk li t al fè l. Kounye a m ap tann paspò misye pare pou m bay toulède paspò yo. Ok. M tann paspò misye pare, epi l ban m paspò l, epi lè sa m bay paspò m nan. Paske si m te bay paspò m nan, nèg yo t ap annik voye tout bagay ale. Epi yo bliye Brutus. Wè, mwen menm kòm se yon manm enpòtan m ye, yo pa ka pati san mwen, m pran paspò Brutus la. Monchè, misye tèlman, epi vin jwenn yo ba l viza vre, e m p ap ba w manti, apre sa se Kanada wi Brutus al fè tout tan l. Ya, misye te fè yon bon tan Kanada, m konnen. Bon tan Kanada, epi l vin monte Miami, men kounye a Brutus rezide, l gen rezidans li, misye toujou ap di m mèsi, ou se yon bon nèg, ou se yon bon moun, misye kwè nan mwen. Misye ekri m, li di wè m nan Zenglen, m ap jwe a Zenglen la, m bezwen yon djaz kòmsi kote m gen zanmi m, kote m konnen moun, m konn kè l. Ok. M di Brutus, ou pa gen pwoblèm bwòdè. M pa, bon e Brutus ki fè m fè 2 gita, men m te gen ide 2 kibòd. Ok. Wi, m sonje ke ou te vle 2 kibòd. Wè, lè m wè misye ekri m, m wè misye sou sa tou, m di ok, pa gen pwoblèm. N ap frape. Epi m rele Drasso, m rele Drasso, Drasso vin jwenn mwen e lakay la, lè sa li te Miami, m chita misye, m pale ansanm avè l, li di mwen m pa nan djaz, m pa gen pwoblèm pou m frape avè nou. Lè m di misye djaz la se mwen menm, Ti Reji, Steve Key, G-Perfect, misye di woy, bèl ekip, bagay move. Misye di, oh, m la papa. Misye di m pa gen pwoblèm. Lè sa m te gentan gen Ti Junior, e m te gen Drasso, epi Leo Abit. M te gen 2 nèg an Ayiti. M te toujou di depi m ap fè yon bagay fòk yo ladan l. Idriss, gitaris lan. Misye gen 24 an. E Leo Abit tou, mwen travay anpil avèk Leo Abit nan studio. Kòmsi lè m ap sequence mizik, paske mwen m pa konn sequence. M gen ide m nan tèt mwen, m ap just di w mete sa, mete sa, Men sa w bezwen, w ap di moun nan men sa w bezwen. Of course. Lewa, epi Lewa bon tou, misye gen bèl ide tou, l ap pataje ansanm avè m. So, m te di misye ap la. Men Lewa se yon nèg kòmsi ki plis renmen studio l, li plis renmen travay nan studio. Men Lewa Beat, nou te kòmanse avèk Lewa Beat, kounya la, Lewa still nan ekip men l pap sou stage l ap fè menm travay avèk Ti Reji. Oh, l ap, misye ap travay avè nou nan pwodiksyon djaz la, men misye pap sou stage avè nou. Misye pap sou, yeah, misye pap sou stage. Men lè n ap vwayaje, misye ap vwayaje avè nou, menm si l nan pwodiksyon, l ap gon lòt travay l ap fè avè nou, tankou si manadjè an pa la gen de bagay misye ka fè l. Kòmsi detay, bagay jere mizisyen yo, lè kòmsi pou vòl, e pou bay, e lè vòl, lè pou nèg tout bagay sa misye ka fè l. So se sa kòmsi misye vin ap travay nan studio tou. E m kwè nan pwodiksyon se mwen menm, e Ti Reji, Sendèz, e avèk Sendèz Harmonik. Misye gen yon chè nan ekip, men misye p ap jwe, tankou pou moun pa panse li pral jwe sou stage a ekip, misye ap travay, jan Ti Reji gen chè, kòmsi mèt ekip, li p ap jwe tou sou stage. Ok, ok. Sorry, nèg sa yo. Epi kounya, pandan nou, bon, kounya pou kanaval, m poko vrèman kòmsi bezwen tout nèg, m plis bezwen, kòmsi se kanaval m ap jere kounya. Ok. Epi Drasso vin antre, Drasso rantre, e ou kwè Brutus rantre? Brutus pa t antre tou. Drasso rantre paske m te bezwen Drasso pou basis, pou nou repete pou kanaval. Epi n ap repete pou kanaval, kanaval vin pa fèt, kounye a n di bon fò djaz la kòmanse repete, fòk nou panse sou playing djaz lan. Epi kounye a, m di, m fè tikè pou Junior, m fè tikè pou Brutus. Men Drasso te gentan lakay la deja. Epi pandan m ap pale avèk yon gongis ki ekri m ki te nan Enposib, misye rele Chacha. Nesly. Pandan m ap pale a misye, men misye kòmsi m wè misye ap, on lè m jwenn li, on lè m pa jwenn li, m di non, m fèk ap fè on bagay, m bezwen nèg ki serye, m pa bezwen nèg k ap ban m pawòl monte desann nan. Paske se pa mwen ki te tcheke l, se li ki ekri m ki di yo fò m nan djaz la. Ok? M te di enben pa gen pwoblèm, vin jwenn misye, misye gen paspò ameriken, paspò gen pwoblèm bagay sa yo. Ok, m di pa gen pwoblèm. Epi mwen m t ap ba w tou la, depi aprè sa, e manadjè an, Moschino rele m di yo, e Frito vle travay avè nou wi, sa w panse? M di kiyès ki Frito? Misye di m misye te nan kazino jwe flòtòm, li te nan kazino, kounye a l nan Maestro. Lè Maestro e Tiancito se patnè m, se bon zanmi m. M di m p ap gen pwoblèm non frè m, men fò m pale avèk Tiancito paske m pa t vle pran mizisyen nan djaz. Nan djaz moun, yeah. Yeah. Epi pa bliye, m di a tout mizisyen yo, m di a tout atis yo, tout nèg ki gen djaz yo, m di avè yo se zanmi m yo ye. M rele Maestro, m di Maestro, m p ap ba w dezòd non, ou gen yon mizisyen w ki tcheke m wi pou djaz lan. Misye di m konsa, a pa gen pwoblèm monchè, misye ka fè sa l vle san pwoblèm, ou pa gen anyen pou wè nan sa. M di enben pa gen pwoblèm. Epi m di enben, e Frito ou kòrèk wi, e ou mèt vin nan djaz ou, misye konn jwe, misye flannè, nèg yo trè flannè tou. Nèg yo kòmsi flannè, medam yo ap renmen ekip anpil paske ou konn medam yo renmen bèl ti gason, yo renmen flannè, nèg yo ap jwe byen, ou konn, pa gen manti nan sa menm. Se yon bèl djaz ekip la ye. Epi tou, kounya la, lè n kòmanse repete avèk Lewa, men Lewa ba nou plenyen pou studio l, paske misye renmen studio l anpil. Nou di ok, fò n tcheke yon moun, men mwen menm m pa bezwen nèg kòmsi, paske mwen se ki pi gran nan djaz lan. M di m pa bezwen nèg ki, nou pa bezwen, m p ap fè yon djaz pou 5 an, m p ap fè yon djaz pou 10 an. M ap fè yon djaz kòmsi kote m mete jèn antoure m, kote m ka bay yon bon tan. M ap tcheke sou Instagram, epi m wè Obed ki lage plizyè ti videyo. E m di misye sa lè l vin lakay la, m di, wè ou menm, ou eklere anpil. Ou wè si w pa t eklere, ou pa t ap nan djaz lan. Paske m pa t ap konn kote w, kote m ta pral konnen w pou m ta al tcheke w jis Lazil pou m ta mete w nan djaz lan. Ya, misye se nèg Lazil, ya. Misye nèg Lazil, misye gen 16 an. Misye gen 16 an. Men kounya, Shabba, Shabba, kòman, kòmsi, kòman ou negosye avèk paran misye, paske a 16 an, se sè ke misye pa t ka deside vini. Anben, tande. Lè m wè misye, mwen m pa konn si se 16 an misye gen, lè m wè misye ap jwe, m di, oh, gade solo, gade solo piti a. Epi m ap montre tout nèg yo, yo di, wè, sa e koulè ekip lan menm, koulè solo n renmen yo wi misye ap fè la. Epi m di misye, m pale ak misye, m di, yo, voye nimewo w m pale avè w. M inbox misye, m di, voye nimewo w m pale avè w. Epi misye di, a kiyès m ap pale la? M di, avèk bon Shabba? Li di, yes. Li di anmwey! Li voye nimewo a ban mwen rapid. Li te voye nimewo a ban mwen, epi kounye a, m di l, ki laj ou? Li te di m, m gen 16 an. M di, kisa? M di, waw! M di misye, ki klas w ap fè? Misye di m l ap fè reto. M di, ki, li di m, m di, kibò w abite? Misye di m, Lazil. M di, oke, èske manman w la a, papa w? Li di m wi. M di, ban m, ban m pale avè yo. Èske m pa pale avè yo? Epi li pase m manman. A manman m pale avan. M di, manmi cheri, kijan w ye? Li di m, pitit gason m, mwen la wi. M di se, li di m, a kiyès m ap pale? M di se Shabba. Shabba, ki chante, Shabba mizisyen. Li di, o! Se atis mwen wi, jan m renmen w, jan nou renmen w nan kay la, bagay sa yo, m di a m byen kontan. M di, e, n ap bezwen pitit gason w lan wi. Li di, mezanmi, sa se yon gwo chay wi. M ap ba w, m ap ba moun yo bagay la jan, jan, jan bagay la Jan bagay la pase a, ya. Wè. Li di, epi m vin nan yon ti konvèsasyon ansanm avè l, epi m eksplike l, m di l, ban m di w, manman m se yon machann, se yon machann sirèt, li te gen bak sou tèt li, tout bagay. M eksplike l sa m di, manman m se yon machann sirèt li te ye, manman m se ti jaden l konn fè devan pòt lakay li. Men kounye a manman m se yon lòt moun, manman m kòmsi gen baza, tout bagay sa yo. Men se paske, se paske Bondye te ban m yon talan, li kite m fè wout mwen t ap fè an. Men jodi an, mwen itil manman m. Ya. Mwen itil manman m e m itil anpil pitit li. Ya, gras Bondye. Yeah, gras nèg anlè a. Epi m di l konsa, ou wè lè nou an m di lè w an pwovens konsa w gen timoun sa yo ki gen talan konsa, lè yo jwenn yon pòt ki ouvri pou yo pa fèmen pòt la pou yo. M pale avè l konsa, li di, li di, oh, m pa panse w te moun sa non, ou, e, ou, pawòl ou yo kòmsi fèm, yo di, l ap eksplike m, m di, yeah, li di bon, mwen menm, se pou mwen m dakò, men fò pa, fò m pale a papa, paske w konnen responsablite a pa mwen menm sèlman. Li di, jan m wè w pale, ou se yon moun ki gen responsablite, e, e m fè w konfyans. Epi, sa aprè, mwen pale a papa, epi yo dakò, m di fò misye antre pou m ba l yon odisyon. Ya, fò w tande misye. A, yo voye misye yon kagezon gason lakay la. Anpil sekirite. Non, fò m di w, pa bliye, nèg yo, yo vin nan, yo vin sot nan pwovens epi pa bliye nèg yo kòmsi, pa bliye nou se atis, nou gen anpil fanatik. Moun, moun ki mennen misye yo vini, yo kòmsi yo di y ap vin ka Shabba. Y ap vin wè tout. Wi, yo tou, yo, gen moun ki gentan tou anvi wè Shabba, anvi konn Shabba. Y ap wè Steve K. Yeah, yo, nèg yo, nèg yo, nenpòt 5 nèg ki mennen misye sot Lazil, non, non, pou mennen misye lakay la. Ok. Epi lè nèg yo, nou byen akeyi nèg yo, nèg yo manje avè nou, yo bwè avè nou. Epi lè nèg y ap kite pou y al Lazil, yo di, piti an nan men w wi, bon m gentan wè ki jan de nèg ou ye, tann favè w la, m gentan wè s on blan w ye, jere piti a. Epi m di, enben pa gen pwoblèm. So, epi yo, men yo te kite l a yon frè l, te gen yon frè l ki te vini. Ok. Lè frè a vini kounye a, yo yon ti jan kòmsi kwense, paske nan sans yo kwense a, tankou yo panse tankou nou se atis, sa Ya, yo, yo ti jan, yo ti jan pè. Wè. Yo timid. Yo panse tankou nou, yeah, nou pral fè stil sou yo, epi yo wè, se pa sa yo panse a, e pa sa. Nou gentan ap familyarize nou avè yo, epi n ap, nèg yo ap peze sou yo, ap ba yo fawouch tou. Epi yo vin rantre nan fawouch, epi nèg yo di, oh, apa, sa yo te panse a, e pa sa, epi frè a vin di, bon, kounye a mesye, m wè, m wè se yon pakèt bon nèg nou ye, m pa menm bezwen rete ankò, m ap kite Obed nan men nou, mwen m pral, m pral, m ap tounen bak Lazil. Ok. Monchè, se konsa misye nan djaz la, epi nou fè odisyon, nou te voye mizik bay misye travay. Lè misye vini, misye, de, sou 3 repetisyon misye gentan adapte l ak tout mizik yo wi. Sa vle di misye, misye, misye gentan prè pou demen dimanch lan la, Shabba? Hein? Misye gentan prè pou demen dimanch lan la? Misye gentan, misye gentan kòmsi konn tout mizik djaz ap repete nòmal. E dimanch ou pral wè koze zanmi m. Ou pral wè piti sa. Ok, sa vle di ke la, sa se klè, se djaz ki genyen, pi jèn, mizisyen anndan l, Obed, misye gen 16 an, misye se kibòdis ekip. Ti Junior gen 25 an, Edris gen 24 an. Gen 24 an. E Britis se nan trantèn li ye, Drasso nan trantèn li ye. E D-Perfect? D-Perfect 24 an. 24 an. Trè jèn. Shabba, m ta pral poze w kesyon. M ap poze w kesyon sa. Poukisa chwa 2 chantè sa yo, Shabba? D-Perfect, Steeve Khé, ki gen prèske menm tenb vokal, e m ta ka di se 2 chantè ki petèt ap pi alèz nan rejis e mizik e santimantal yo. M p ap fè yon djaz, m p ap fè yon djaz kote m ap jwe konpa sèlman mwen menm. Ok. E mwen konn konsèp mwen e mwen k konnen l. M p ap fè yon djaz pou m jwe konpa sèlman. Ok. M ap fè yon djaz pou m jwe tout sòt, tout stil mizik. M ap jwe afwo, m ap jwe R&B, m ap jwe zouk, m ap jwe konpa, se sa k fè m fè chwa 2 chantè sa yo. Ok. E moun yo ap wè sa dimanch. Men pa konpa m ap jwe sèlman. Wi m ap jwe bon konpa, wi m ap jwe konpa love ti jèn yo renmen an. Men lòt koulè bagay e tankou Chris Brown. E mizik, e mizik heavy konpa yo Shabba? Konpa hardcore. Sa, Steve chante yo, Steve chante yo. Steve chante yo byen? Banm di w pawòl. Nan Djakout, nan Djakout, yo te kòmsi pwodui Steve nan mizik love sèlman. Yo pa t pwodui Steve nan konpa Nan menm stil mizik Pouchon konn chante yo. Se paske se te gen Pouchon pou sa, se te menm jan, e menm jan avèk Nu Look. Nu Look, Nu Look, epòk Nu Look Gazzman, Arly. Gazzman te konn chante mizik. Arly te la pou chante love yo. E se te yon fòma. Epi Gazzman te chante mizik hot tempo yo. Paske se yon fòma l te, men sa pa vle di Arly, Alan, m di Alan, Gazzman te, e mizik love Gazzman pa t ka chante. E ou wè pandan Gazzman te nan Nu Look, li te fè yon hit sou albòm solo Richie, Richie, Sizo. Son mizik love Sizo te pou montre w. Sa vle di yo pa, yo just pa use. Steve son vokalis li ye. Steve son chantè move. Sa vle di ke ou gentan konnen ki stil, sa vle di ke stil de mizik sa ou pral konpoze yo tou pou Steve chante alèz. Epi avantaj li genyen, mizik hot tempo yo, Steve pap janm fin chante yon mizik hot tempo pou kont li, m ap toujou gen pati pa m ladan. Non, sa se klè. Ni nan tèt, ni nan mitan. So, nou pa gen pwoblèm sa yo. Bon, ou pral sezi wè Steve k ap chante epi bon, se mizik System Band nou jwe nan djaz la, m pa t vle di sa. Nou gon mizik System Band nou jwe. Ou fè m rele, lanmou fè m depale. Pa konpa di l ye. Steve te chante l. Konpa move. Konpa move, Steve ap depoze vokal. E m di w moun yo pral sezi wè sa. Paske nou menm nou fè yon djaz kote pou n satisfè tout moun. Ok. Nou jwe tout stil de mizik. Nou jwe pou ti jèn yo, nou jwe pou timoun ki nan bèso, moun ki aje yo tou yo gen konpa pa yo pou yo pran nan ekip la. Ok, Shabba, e gen moun ki t ap, alò, lojikman, e sa ke ou te, piske avan, nou pa t ko konnen si kowona ta pral anvayi mond lan, moun te konnen ke aprè kanaval, Ekip t ap vini avèk 2 mizik. Ki rezon k fè ke nou pa lage mizik yo, e sesi malgre nou deside fè grand première online, nou pa deside lage mizik yo? Èske mizik yo poko prè? Nou deside fè yon lòt bagay. Mizik nou prè. Nou pa vle lage mizik san videyo. Ok. E nou pa t ap lage 2 mizik ankò, se yon grenn mizik nou t ap lage, nou 3 k chante l. Ok. Men m p ap ba w manti, manman penmba. Mizik move. Ah monchè, bagay kòmsi pou tout, bagay ki bon nan zòrèy. Bagay bon. On mizik santimantal ou kwa? Mizik love, wi, santimantal. Mizik love. Mwen menm, se mwen menm ki, e mwen menm Steve K, D-Perfect. E ou konnen m gen chantè. Vwa nèg yo bèl. Bèl anpil. Sa vle di ke akoz le fè ke pa gen vòl, avyon pa vole, se sa k fè ke videyo pa ka fèt? Se sa k fè nou, paske ban m ba w estrateji a. Mwen se yon djaz ki fèk ap sòti. M ap sòti yon videyo, fò videyo a a la wotè. Trè bèl, fò l bèl. So, m te gen, nou te gentan, mizik gentan fini, m fin chante, e tout moun fin chante. Ti Reji nan miksaj li te ye. Ok. M gentan voye mizik bay Telemax pou script videyo. Ok. Nan wikenn, nou ap prepare, n ap fè malèt, n ap fè valiz nou, pou nan wikenn nan vandredi, epi sa lendi pou n ale, se te mwad mas, lendi pou n al, pou n pati, Santo n ta pral choute, epi sa w tande a, Prezidan pale l di fwontyè ap fèmen nan menm wikenn nan. So, epi kounye a nou tou vin di bon, jan bagay ye la, kowona gen ap anvayi tout bon, paske kowona gen ap anvayi lòt peyi yo. Epi nou di ben nou pa gen chwa non, nou vin tou kanpe repetisyon. Nou te kanpe repetisyon, nou te di lè n sot fè videyo an, paske se mwen avèk Steve, D-Perfect, ki ta pral pati pou n al fè videyo an. Ok. Epi nou di lè nou tounen, n a rekòmanse repetisyon. Epi lè n vin wè sa, nou tou kanpe repetisyon, epi nou tou antre nan estidyo lakay la, epi nou kòmanse travay. Nou kòmanse, nou travay, bon mwen fò m kòmanse, ban mwen m fè, m fini. E nou gon mizik nou te anonse, nou ka toujou di l, te anonse l nan Chokarella la, yon mizik ke nou Pete Boutèy. Pete Boutèy. Mizik sa te la deja, epi m remanyen l ankò, nou bay li, m voye bay Ti Reji. Epi m ki mizik ankò, m fè yon bèl mizik afro zouk. Ok. Mwen menm avèk D-Perfect chante, bagay malè. Sa vle di ou gen plizyè mizik la wi Shabba? Nou chaje mizik. Ti Reji avèk Sendèz, m gon lòt mizik m te voye bay Reji, li gentan fini, Sendèz, mizik m ap di w nou ta pral sòti a se Sendèz a Ti Reji t fè l. So nou kòmsi nou prèske gen albòm nou pare, pou m pa ba w manti. Sa vle di ke aprè kowona la, ekip ka anvayi lari a? Non, aprè kowona, tout moun ranje kò yo. Tout moun nèt. Ok, Shabba e. Pwodui nou pral lage yo, m pap ba w manti. Pwodui nou pral lage yo, se kòmsi pwodui de bòn kalite, bagay kòmsi bagay nouvo son nan zòrèy moun yo. Ok. Shabba, Shabba, gen, e m ta ka di ke djaz lan poko janm jwe, e m ta ka di live pou tout moun ap gade. E tou, se pa yon djaz ki deja an aktivite, byen ke nou te gentan anonse grand premyè nou pou mwa me nan Monreyal, men avèk kesyon kowonaviris la nou vin pa fè l. Kote lide sa soti pou ke nou fè yon sware virtyèl, menm jan tankou tout lòt djaz, Nu Look, Klass ap fè l, nou di kèt, ban nou fè l. Kiyès ki vin ak lide sa e poukisa nou deside fè yon sware virtyèl? E mwen ki vin a ide an. Ok. E mwen ki vin a ide an. Poukisa m vin avèk ide an? Paske nou di, fòk nou, si videyo nou te fini, nou pa vle sòti mizik san videyo. Paske nan moman konfinman, ou pa, m pa wè kòmsi pou m sòti yon mizik kòmsi pou pa gen vizyèl nan. Ok. Sa vle di fò moun tande an pa ase pou moun nan. Lè l ap tande epi l ap gade ankò, m bengo, m tou bon. M dakò wi. Men lè m wè m pa gen videyo, m pral sòti yon mizik se kòmsi nan moman konfinman e kòmsi m jet man. Fè yon mizik. Paske nou pa fè yon mizik, nou pa fè mizik pou mizik. Nou fè yon hit. Men si m sòti l fò m enjoy hit mwen an, fò m kòmsi m benefisye de hit mwen fè a. Gen de enspirasyon Bondye voye ba ou, ou pa konn si w ap jwenn li pi devan ankò, m pa ka gaspiye l. So, m vin di kèt, nou p ap sòti mizik san videyo, fòk nou fè yon bagay. Paske, sa k pase, lè w pran Klass, se yon djaz ki t ap mennen. Nu Look se yon djaz ki t ap mennen, ki te deja nan Etienne Balan k ap mennen. Ou pran yon pakèt djaz kòmsi tout djaz yo gentan jwe online. Y ap jwe live vityèl. Sa vle di, m di, oh, kounye a, si nou pa sòti mizik, nou pa fè anyen, nou pa fè yon estrateji. Aprè 2 mwa la, Prince lan ka ret nan radyo an, di, kote djaz yo rele ekip la? Kote djaz Shabba Fifty a? Mwen menm, m pa vle sa rive m mwen menm. Ou pa vle pou moun ap mande pou ou? E pa kòmsi m gon mache prese dèyè m non ki fè m fè live la. Mwen santi m pare. Ok. M gon djaz ki gen nenpòt 2 mwa edmi ap repete. E tout nèg ki nan djaz la se yon pakèt pwofesyonèl. Pwofesyonèl. Nèg ki pa, kòmsi ki pakèt nèg. Lè w pran Brutus ki pase Zenglen, Nu Look, Djakout, Disip, e. Anbyans. Tout djaz yo se gwo djaz nan HMI la. Lè w pran Drasso ki fè Zenglen, Disip, gwo djaz nan HMI la. Lè w pran Ti Junior, lè l sot nan Anbyans, li monte Miami, li fè Harmonik, li fè Kay, li fè Disip, gwo djaz nan mizik la. Edrice te nan Enposib. E li te nan Maestro. Lòt la, e Frito te nan Maestro. Ou konprann? Nèg ki kòmsi ki vrèman pa t bay, D-Perfect, li menm te konn ap jwe an solo, li konn stage deja. Mwen menm, m sot nan djaz. Sa vle di, nou adapte nou byen rapid. Epi m vin di, bon, m gon djaz ki gon playing anraje konsa. Poukisa m pa prezante djaz la online? Men anpil moun tou di nou sa, poukisa n pa fè yon live online? Moun ap tann nou wi, jan moun bezwen wè nou paske nou te anonse grand premyè nou 24 avril e El Rancho, epi premye me pou n t al Montréal, sa pa rive fèt. M di fò m sòti tèt mwen paske m pa pral, m p ap pèdi momentum mwen an. Mwen e si m konnen m ta pral kase dan m, m pa t ap fè l. Epi m pa pral fè yon ti live kòmsi tankou yo pral wè dèyè do m se banè oubyen se bagay, non, non, non. Sa vle di ke Shabba, Shabba. Nou pral fè yon lòt bagay. M pa di sa m pral fè men nou pral fè yon lòt bagay. M pa mande w di m sa w pral fè. Men èske w panse ke ou pral fè yon live nan stan, ok, m pa pral di, ok, bon m pa di nan menm standa Nu Look lan, omwen èske w ap depase Nu Look? Paske ou konnen nan lari a la, live ke tout moun di nan djaz konpa yo pi bèl, ki tankou nan kesyon dekò, Nu Look. Wi Nu Look, m bat bravo pou Arly, kòm nèg lakay mwen ki fè yon bèl bagay. Men m pa di, m pa pral di sa m ap fè. Y a wè, 24 lan y a gade, epi y a wè, y a wè bagay. Sa vle di ke w ap prepare pou. Bon m di w, si m di w m pral fè yon live, m pa pral fè live kòmsi pou m gen banè dèyè do. Se yon live m pral fè kote e moun y ap gen bagay pou yo tande, y ap gen bagay pou yo gade. Ok. Se sa l ye. Ok? So, nou menm, nou menm tou, nou gen yon pwodiksyon k ap travay, se pa kòmsi ti, e pa yon ti live piti nou pral fè an. Paske nou gen tout platfòm sa yo k ap sou nou, nou gen yon pwodiksyon k ap travay tou. Pwodiksyon ap pwodui live lan, l ap bay Carel li, Carel ap distribiye l bay tout platfòm yo. Ki pwodiksyon ki avè w la, Shabba? Nou gen pwodiksyon k ap fè l lan, se pwodiksyon Tele Karayib la. Oh, se yo k ap travay avèk ou pou live lan? Kòmsi tou pou live lan, kòmsi plizyè kamera sou nou. E kòmsi se yon bagay nou t ap jwe, w ap gade nan telefòn, e pa kòmsi se yon live telefòn sou ou, w ap bay, e pa konsa n ap fè l. N ap fè bagay pwofesyonèl. E nou pale avèk Access Haiti deja pou entènèt lan, li make sure l ban nou yon entènèt ki fast, ki rapid. Epi y ap ban nou yon backup tou pou si n ta rive sou, kòmsi sou, konnen konn gen ka enprevi, bagay sa yo, si gen pwoblèm, epi pou n ka jere bagay sa yo. Men, m p ap ba w manti, moun yo pral gade w. Ekip pral fè yon bèl bagay dimanch. Ban m di w, ou wè, ou ka swiv, ou ka wè ekip se yon djaz ki pwòp. Non men m pap ba w manti tou, m konnen ke ou se yon nèg ki panse afè pa w gran tou, ou panse trè gran, ou se yonn nan nèg ki, e ki tou, e m ta ka di, mwen menm m ka ba w kredi sa, e se pa paske kòmsi e nou konn pale, men se paske m konnen ke Shabba e se yonn nan nèg depi anndan Djakout ki toujou vle wè Djakout nan djaz ki nan top makèt la. Shabba pa janm vle pèdi batay menm, Shabba se yon. E goumen sa m te konn fè pou Djakout, pafwa nèg yo te konn pa konprann sa. Yo panse tankou se, pafwa se pouvwa m bezwen, se parèt m bezwen parèt, e m pa konn, lè m bezwen parèt, m parèt pou kont mwen, paske m ka fè afè m pou kont mwen, m parèt. Ya, ya. Men lefè ke. M fè l anndan Djakout. Alò, ou gon reyalite ou te konn viv nan biznis lan ke nèg Djakout yo pa t konn viv, paske ou menm ou gen plis koneksyon avèk jèn, ou konn sa k ap mennen atè a, ou on ti jan plis nan lari a. M gen kontak a tout medya. Tout medya, e sa menm. Se baz mwen yo, tout respekte m paske m respekte yo tou. Anpil. M pa gade medya, sou ki radyo l ye, sou ki radyo l pa ye, depi l pale de mwen, se love li ban mwen, se respè l ban mwen, m dwe ba li love li back. M pa konn afè ki gwo medya, ki ti medya, m pa konn bagay sa yo. So, mwen bay tout nèg. E se sa k fèt, depi yon nenpòt medya ki rele m pou entèvyou, depi m prè, depi m pa gen anyen, m ap pale, m ap bay, m ap ba l love lan. Paske bagay la, se youn ede lòt li ye. Lè kòmsi w anonse Shabba, Shabba pa yon ti atis. M se yon gwo bout tonton atis. Gwo sipèsta, megastar. Ou konprann? Enben mwen menm tou, m pa kwè e pa peye m peye w lè w ap pale de mwen, lè w ap pouse m, poukisa m pa ka ba w love la back? M dakò. E Shabba, èske gen, èske ap gen show? Èske Ekip gon show ke l ap prepare pou l fè? Mesye, mwen pa di sa m ap di sa m pral fè. Gen lòt live wi. Gen lòt live, gen lòt live k ap fèt avan m la wi. M ap di sa m pral fè. Tout moun branche dimanch 24, zòn 7 è, 8 è yo, epi n a wè bagay. N a wè sa k ap fèt. Èske n ka gon, èske n ka gon lide de kòmsi kèk mizik ke Shabba pral pwize swa nan repètwa pa li oubyen nan repètwa Djakout e dot. Wi, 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 sa m ka di sa. Mizik nou gen, mizik n ap, nou gen mizik n ap jwe abitid. N ap jwe abitid. N ap jwe Le Gardien. E sou albòm solo m n ap jwe Polis. Ok. Mezanmi, m ap gade yon konpa ekip ap lage nan Polis sa la. Tèt fè mal. Moun yo pral jwenn. Kiyès k ap fè, kiyès k ap chante Polis la, ou menm oubyen? Non, mwen chante mizik mwen, mwen chante Polis. E lè w pran, ou wè ti bout live nou te lage a, m pa konn si w genyen l. Ya m genyen l. Se tchen an mwen. Se tchen an mwen. Ok. Paske nan mitan nou mete l, mizik m te fè avèk Princess Love Exo, dezyèm albòm solo m nan. Mizik ou brize tchen an mwen, tchen an mwen, tchen an mwen, se mizik sa. Ok. Se li, nou jwe l. E se li menm nou wè ki tèlman bon, li te, nou te wè l te byen bay nan repetisyon, te byen mikse, epi nou lage l nan lari an pou moun yo kon gon ide de live ekip lan. Epi lè w pran D-Perfect, moun ki renmen Hello, moun ki renmen My Number One Lady, tout mizik sa yo ap jwe. Me No Cry For You ap jwe. Konprann? So, epi lòt mizik nou entèprete, moun yo pa bezwen konnen, y ap just wè, n ap jwe yo. Gen bagay, y ap jwenn bagay. Antouka, Shabba, m byen kontan menn ke nou, m panse ke nou prè, e sesi, e m panse ke tout moun ap tann, paske gen fokis la sou ekip la, tout moun anvi wè kisa ekip ap pote, e ou kapab wè ke gen anpil moun ki mobilize. E gen moun ki te swete ke Zafèm fè yon bagay tou wi. Men petèt ke Shabba pi pare. Bon, fò m di w, li gen dwa pa fasil pou nèg yo tou akoz kote Zafèm e New York City. ye an. Paske pa bliye Zafèm nan zòn New Jersey, New York se kote ki gen anpil ka kowona. Sa vle di lè nèg yo, lè djaz nan New Jersey, tankou lè w pran Dener, paske nèg yo se baz mwen yo, se ekip mwen yo ye, frè m yo ye. Paske m pwodui avèk Dener anpil, e misye se yon bon, se yon bon nèg, bon patnè. Se yon nèg m gen anpil respè pou li. Lè w pran Reginald Cangé tou, se nèg m gen anpil respè pou Reginald Cangé paske m te nan menm djaz avèk Reginald Cangé. M pase, menm jan m pase djaz avèk Steve lan, m pase djaz avèk Reginald Cangé tou. E lè m ap di w sa, se tankou, se epòk kòmsi nou nan ti djaz wi. Ok. Nou potko nan gwo djaz bagay sa yo. So, m t ap jwe batri epòk sa yo. So, m ka di w, nèg yo kòmsi, lè w, gen dwa gen mizisyen ki abite Bwouklin, gen mizisyen ki abite Spring Valley. Lè pou nèg a kondwi pou l monte pou y al fè yon live, fò, kowona, yo pa vrèman bay moun, kòmsi pa gen mwayen. New York la, m kwè se yon kote ki fèmen nèt. M pa konn ki jan l ye kounye a, si l ap reprann li, kòm bagay yo ap bese, men li pa t ap fasil pou nèg yo. Ou ka wè anpil djaz New York pa jwe online. Ou ka wè Vibe pa jwe online. Non, yo pa jwe, ni Kay pa jwe, Kay pa fè live tou. Kay pa jwe online. E li pa fasil. W ap wè djaz Miami yo ki plis jwe online paske Miami, jan bagay lan ye New York lan, li pa konsa Miami. So m pa pral kòmsi, m ap di moun yo pran pasyans avèk Zafèm. Paske mwen menm, Zafèm se afè pa m li ye tou paske m plen zanmi m nan Zafèm. Dener avèk Reginald se jwè pa m yo ye. Otomatikman, otomatikman kowona fini Shabba e m ta ka di djaz la ap lage mizik la ak videyo a. Wi, wi, non sa se klè. A pa gen manti ladan. Moun ap gen bagay pou yo tande, y ap gen bagay pou yo wè. Sa se klè. Ok, Shabba monchè mèsi anpil pou tan an, men m pa konnen si w gen kèk bagay ou vle ajoute, si w gen dènye mo, paske m konnen w se nèg ki renmen pale avèk pèp ou wi. Bon mwen menm kisa m ka di moun yo, e mesaj mwen pou moun yo, m te di l deja nan kòmansman entèvyou an, pafwa nou inyore tout bagay, fòk nou pa konsa, lè nou inyore bagay yo konsa, lè sa nou menm n ap viktim, ok, so m swete tout moun pran prekosyon avèk kowona, epi tou kòmanse kòmsi renmen Ayiti, renmen peyi nou, paske lè nou ap kraze peyi ankò, se nou menm k ap soufri ankò, e nou menm k ap soufri, nou wè mond lan chanje la, pral gen anpil pwoblèm nan lemonn. Anpil pwoblèm. Paske ou wè kowona sa, li bese ekonomi tout gwo peyi yo. Anpil moun ap pèdi djòb yo. Pral gon resesyon anraje. E lè ou tande gen resesyon, se kòmsi pa gen travay, moun ap gen pwoblèm, sa vle di Ayiti toujou met espwa sou moun e k ap voye kòb la ba. Mwen menm m twouve kòmsi m pa konprann Ayisyen mwen menm, franchman. Kòmsi pou nou gon pèp kòmsi, nou gon tè kòmsi ki e kòmsi depi nou lekòl yo di tè nou an esansyèlman agrikòl, pa vre? Epi kòmsi patat se yon bagay ki bon nan 3 mwa. Nou gen patat, nou gen mayi, pwa nou ka plante, diri. Nou bay tout bagay vag. Oubyen n al pote tèt nou ale Sendomeng. Epi lè n rive Sendomeng, kisa n al fè? Menm bagay la n al fè, plante n al plante tè. Pito n te fè l lakay nou. Men, podyab, se pa fòt moun yo tou. Si te gen yon Leta kòmsi k t ap panse pou moun yo, mete yon bank agrikòl kote moun yo te ka prete lajan pou yo plante tè yo, fè jaden yo, oubyen moun kòmsi nan sektè prive an t ap envesti nan agrikilti. Nou pa t ap la jodi an non. E ou wè si nou pa kòmsi panse avèk peyi an pou n di jodi an fòk nou panse avèk Ayiti, fòk nou pa wè tèt nou, fòk nou pa act selfish. Bagay yo pral pi rèd, pi di wi. Ou genlè panse tankou kòb lan k ap monte la a, kòmsi ou bezwen san konbyen goud pou yon dola. Kòman pou l fè pa, kòman pou l fè pa bezwen, kòman pou l fè pa nan wotè sa a? Ou pa pwodui. Sendomeng antre avèk kontenè l chaje fè, chaje siman, lè l tounen, l tounen vid. Li pa tounen avèk yon kontenè manyòk, li pa tounen yon kontenè mango, li pa tounen avèk yon kontenè kasav, li pa tounen avèk anyen. Se nòmal, li vin pran US nan men w, li tounen vid, li pa ba w US. Kounye a, lè w bezwen US, kounye a, goud ou ap pèdi valè l paske w pa gen pwodui pou vann. M dakò. Sa vle di, si nou pa panse ak sa pou n di, fòk nou pwodui nan peyi nou. Lè peyi, lè mwen menm lè m te timoun, e m fèt 79, sa vle di, tout 86, 87, dola te pou dola nan peyi an wi. Dola te pou dola. Sa k fè dola te pou dola? Se paske w t ap pwodui. Se paske Latibonit t ap plante diri. Latibonit t ap plante diri. E ou te gen de seri de gwo, ou te gen Siman Dayiti, ou gen kòmsi, ou te konn ap vann pit, ou te konn ap vann kakawo, ou te konn ap vann kafe. Pwodui sa yo se pwodui mondyal yo ye. Lè w pran kafe, kakawo, lemond bezwen yo. Se pwodui mondyal yo ye. Yo konsome yo nan tout peyi nan lemond. Se gaz, se tankou se yon gaz li ye, se yon petwòl li ye. Enben, bon lakay nou sèlman se sa k te gen, se sa k pa t manke, kakawo ak kafe. Enben nou tout fèmen je nou, Leta fèmen je l, sektè prive fèmen je l, epi nou kite peyi an degringole, degringole, epi gade nan eta nou ye. Enben, si nou pa, si nou pa gon, si pa gon revòlt ki fèt pou nou di, hey, An nou pran men nou, an nou met tèt nou ansanm, an nou korije sa k pa bon yo. E pitit pitit nou k pral wè l wi. M dakò. Bagay yo pral vin pi di. Fòk nou kòmsi pran konsyans, fòk nou pran konsyans ak tèt nou. Pou n pa, paske yon jenerasyon, ou pa ka panse pou tèt ou. Fò w panse pou demen, pou sa k ap vini yo. Wi, paske pa gen jenerasyon spontane. M dakò. Jodi a se ou, demen se yon lòt. Men, se ou ki pou fè pou lòt la pran egzanp pou l fè pi plis. Paske kisa nou vin gen? Nou vin gen yon peyi kote se moun nou detwi sèlman wi. Nou detwi moun sèlman. Se kòmsi, kòmsi si yon malè rive w la, m pran plezi pou m griyen dan m sou malè w la. Men se imen nou ye, nou pa wobo, nou tout ka fè betiz, nou tout ka fè erè. Men nou plis kòmsi ri nan malè moun, detwi moun, e fè manti sou moun, ekri tenten sou moun sou rezo sosyo, blaze moun. Enben, kijan pitit ou k ap vini an pral fè respekte yon moun ki se yon atis, ki se yon direktè lekòl, ki se yon enjenyè? Li p ap ba l respè paske se sa nou vann, se sa l ap achte. M dakò. E demen maten tou, w ap jwenn pitit ou an minis, li prezidan, yo p ap respekte l tou. Yeah. M dakò. Nou pa respekte anyen. Depi se bagay valè yo, nou pa respekte anyen. Paske nan peyi w, yo, menm si w gen yon pwoblèm avèk yon prezidan, fòk ou respekte l. Menm si w gen pwoblèm avèk yon senatè, fòk ou respekte l. Men yo menm tou, prezidan, senatè, depite, yo tèlman pa jwe wòl yo tou, yo tèlman pa jwe wòl yo tou, pèp lan vin pa respekte yo. Paske lè w se yon depite, ou se yon senatè, yon zòn, se kòmsi se fyète zòn nan w ye. Sa vle di ou leve nan zòn nan, se zòn ou. Ou te konn ap kouri dèyè mango, ou ap kouri avèk kòd bèf nan men w, pantalon bouda chire sou ou, tout de dèyè pantalon dèyè w chire, paran w voye w lekòl, ou enstwi, ou fè edikasyon tèt ou enstwi, epi w vin yon moun demen pou w di bon m pral reprezante zòn nan. Men lè w reprezante zòn nan, si te gen yon pon ki pou fèt nan zòn nan, fòk ou fè pon an. Si te gen yon plas piblik ki pou fèt nan zòn nan, fòk ou fè l. Pou fè zòn ou pi bèl. E lè sa, moun zòn nan pa t ap regrèt ke yo te vote pou ou. moun nan pa, moun zòn nan p ap regrèt, e pa gen moun k ap ka retire w nan plas sa tou. Ou la avi, paske w travay. M dakò. M twouve nèg yo pafwa, nèg yo pa gen lespri, men yo pito fè kòb yo epi yo pa kè pou zòn yo. Non, li pa ka konsa. Antouka, Shabba, m te vrèman kontan gen w papa. Pa gen pwoblèm zanmi m, epi m ap di tout moun branche live la dimanch 24 epi share live la, share live la. Mèsi Shabba. Pa gen pwoblèm zanmi pa m, one love, epi n ap di tout moun nou renmen yo anpil, sitou lakay mwen Okap. M toujou di sa, m toujou pale de Okap, m toujou pale de Laplèn Dinò. Paske Okap se vil mwen li ye. M sòti Laplèn Dinò men vil pa m nan se Okap li ye. Okap Ayisyen, sa se klè. M renmen yo. Mwen, m p ap pale nan radyo, m p ap pale nenpòt kote nan nenpòt peyi m ye a, ke m te ann Ewòp, ke m te ann Afrik, pou m pa pale de Kap Ayisyen, pou m pa pale de Laplèn Dinò. Paske se lakay mwen yo ye, la m sòti, m fyè de lakay mwen. E m renmen nou anpil. E dimanch 24, branche ekip, sipòte ekip, e ba nou love lan, e epi share live lan tout kote, sou Facebook, tout kote nèt. One love. Ok Shabba, mèsi.